w genyen. Se regrèt ou regrèt, ou wè Bedjine ap byen pase, ou fenk kòmanse kriye. 9 hit promo e ou liye vag la te tout la. Mwen pa menm tande non, jis an Afrik mwen nomine, pale pale ou djòl madichon. Kadilak cheri ou banm dezòd. Kadilak ou banm dezòd. Tout moun mèt tap fè challenge sou mizik sa. Ou se sèl moun ki pat sipoze fè challenge sou li. Premyèman, se pa ou k fè mizik la. Dezyèmman, menm si se ta yon lòt moun ki fè l. Twazyèmman, se yon mizik ki fèt avèk entèlijans atifisyèl. Sa vle di se pa yon vwa moun li ye, se vwa wobo li ye. K ap trip sou Anie Alerte. Ou menm kòm gason, w ap trip sou Anie Alerte pandan w konnen, menm si w gen yon relasyon a Bedjine, ou te gen yon relasyon ak Anie Alerte, pou w ap oblije trip sou li tou menn. Yo, ou ban m yon tanperaman masisi, my nigga. Yon tanperaman gason bitch, man. Yo, Kadilak frè m cheri, sa pa t ladann. Ou fin fè yon premye mizik ou kanpe sou yon pye bwa n pa di w anyen n kenbe l pou ou. Lè w santi sa pa ase ou itilize yon AI. Li pa bon Kadilak. Sa se yon mouvman grav. Pyè my nigga! Mawozo a pa bezwen vin antre nan gè a, e pa bagay pa l sa ye. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Ou omoseksyèl! Way manman! Se te vin antre kò w la, e pa pou li. Mete kata, mete Alelouya, alelouya. Reste en dehors de ça. Ça c'est pas pour toi, c'est pas ton histoire. Voye gita a Sa se polemik moun ki konn chante k ap chante, se pa toi. Voye gita. 꼭 안아주시고 등까지 두드려주시는 게 아니겠어요? 아버지 원순이!